reveye l e pran desten l an men. Kisa ou panse nou dwe fè la a? Bon, nou sot fè yon gwo mouvman de mobilizasyon nan peyi a de desanm a jodi a pou nou te kab kapote sistèm nan. E n ap kapote l kanmenm. Li pran yon ti tan. Men nou fè yon gwo bagay de kote n te ye pou nou rive la. Men yo tèlman fè jenès nou an pè, w ap wè gade pou wè se yon dizèn, yon douzèn vil ki te vrèman batay. Ou pran Wanament, ou pran Okay, ou pran Miragwàn, ou pran Jeremi, ou pran Tigwav, ou pran Grangwav, ou pran Bèlans nan Sidès, ou pran Gonayiv. Men gon seri de vil, moun yo rete amòf. Se kòmsi tout bagay anfòm pou yo. Depi yo leve, e jèn gason an Ayiti, depi l leve l jwenn yon ti wonm plat, li jwenn yon byè, li anfòm. Pwoblèm li prale lè efè ti wonm nan fini nan tèt li, li pral chèche yon lòt patwon pou l al bwè ti wonm. Depi l jwenn kèlke megabayt la pou l fè TikTok, li fini. Wi, depi l gen ti megabayt li nan TikTok, ti bagay, ti sourit li, sa pa pwoblèm pa l. Aprè plenyen, plenyen, ranse, peyi tout.